Bonjou, bonswa tout moun, kòm nou konnen l deja, se zanmi nou Top Steve ki avèk nou. E nou fè videyo sa nan objektif pou nou di nou ke pa bliye abòne ak chanèl YouTube Haitian People a, ou menm ki santi w strese, ou gen pwoblèm, pase sou chanèl Haitian People a kote w ap jwenn videyo funny, trip, blag, e nou di w aktive ti klòch notifikasyon lan tou pou w pa rate okenn videyo ke nou lage nan Haitian People. Pase sou Facebook, w ap jwenn Haitian People, Instagram, Haitian People, Haitian, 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 Haitian. E kòm sèvitè blagè di l, Ayisyen granmoun chak 3 jou, konprann, e nou menm nan Haitian People, nou fè yon lòt bagay pou nou retire strès e retire anpil pwoblèm lakay ou, e nou fè de videyo tou kote w ap kapab trip avèk nou. E mwen kite Ayiti mwen menm, pèsonèl, se paske m te gen yon chat lakay mwen, ke chat la mèg. Kounye a gade, kòmanse gwo, yon lòt jan, ok. E pa bliye mezanmi, pa bliye, pa janm bliye abòne ak chanèl YouTube la, abòne, e se sèl fason sa tou ke ou ka ankouraje nou, nou menm ki jèn, k ap travay, e kite yon like, yon kòmantè, e nou p ap pèdi sa. Nou pwomèt nou ke n ap travay, n ap goumen pou nou fè meyè de nou menm, pou nou satisfè nou menm. Nou renmen nou anpil.